Gade achte mesye. E ou menm, kisa w regle? Bon, bon, oke, m pran pye manman m. Ou menm, poukisa w pa al travay? Sonje dènyèman m te kwaze w, m te pale avè w. M te di w pa fouye kò w nan bagay sa. Djenie lèd l ap fè w lèd nan sistèm sa w ap antre kò w la. Tande, Ashley, e mwen k pi gran, kòman w ap pale avè m la? A fanm ou ap pale, eh? Tankou w fè kòmsi w bliye dènye pitit ou an e Djenie k fè papa l pa ret avè w. Men fò w konnen tou m te di w Djenie lèd l ap fè w lèd nan sistèm sa. Kounye a la ou sanwont. Mwen k pi gran wi Ashley. E mwen k konn ap ba w manje wi. Mete w chita netwaye bouda w wi Ashley. Kòman w pale avè m la? Ban m di w yon bagay. Ou wè lè w pi gran, ou pa fè espò, ou pi piti k yon plas sandal. Sa plas sandal. Oh! M pa konprann w Ashley, kòman w pale avè m la? Ashley! Oh! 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 Ashley fè moun ap kriye konsa menm! Ashley fè moun kriye konsa menm! Mezanmi valè mizè m pase a timoun sa yo. Kounya Ashley ap leve men nan figi m. Oh! Ashley! Sa pap fini la tande ou gen avè m. Ou gen avè m. Nou menm tou nou gen avè m. Bann sanwont, m ap bat nou len dèyè lòt. Bann manman rat. Laura? Laura? Oh, mwen sa e pitit mwen an. Anmwey! Ki mirak ou resi pase bò isi a? Ah, vin wè ou. Kòman manmi an la? Eh, mwen fi a la wi. La. Ou konnen. N ap fè sa k bon, tout bagay ok? E Angela? Ah, tout la, ou konnen. Mizè k ap trakase nou. Jan sa wi. E lè w pase, manman w di w pase anba a, men lè w pase anba a, m pa janm gentan pou m wè w. M sot ap pale a tonton m la wi, m sot pale avè l, li te menm. Ou gripe? Kò m pa bon menm. Kò a pa bon menm. Wi, ou sot pale a tonton w di m? Wi, m sot voye salye l. Ki tonton yè? Kiyès ladan yo? Estera, papa. E matant m te di? Ah! E ba Estera. Pa yon pwoblèm, yon moun fini. Konprann? Yon dènye ran moun. Ah, men m pa konn kòman fè, m pa bon m pa konn kote manman m te fè, kòman l te fè jwenn, papa m te gen jèm sa pou l te fè moun konsa. Estera se yon pwoblèm pou mwen Estera kounye a la, pran pòz fanm li, w ap di e fanm li ye. M pa konn kote l jwenn ak bagay sa. Moun nan gen stil li, sispann ak sa. Moun nan gen stil li. Non, sa pa yon stil. Sa pa yon stil. Sa pa yon stil. Ba salye matant mwen anba. Ah, m ta pral kote w anba, m tou wè w la. Men sa, e fi sa la w al kote l, l ap pale w de yon moun w ap bwè kleren, w ap sesi, w ap sela. Mwen m pa ka, m pa ka. E manti l ap fè sou ou lè w di sa? Non, men pa manti, men bon, bon, afè m, afè m se afè m. Si m bwè kleren, m granmoun, pa vre? Se paske m wè kleren ap bon mwen ki fè m bwè l. Ok, men ok. Èske w konprann? Men moun nan pa ka wè koukou m ap bwè kleren. Èske w konprann? Li pa lojik. Bon, li pa lojik. Estera pa pale m de li. Matant ou an tou, èske w konprann? Pa pale m de li. Pale m de bèl ti boubout mwen. Èske w konprann? Manèt. Èske w konprann? Manman w. Bèl ti boubout ou epi lè w sou bat li jan w vle. Non! Bon, si moun nan pa fè respè l. Si m ap bwè kleren, paske m se granmoun. On moun ka fè yon ti pale avè m, men ou pa ka ap rantre nan bagay. Mwen moun konn ap tèlman pale fò nan katye a menm. Tout moun konnen m ap bwè kleren. E ou menm lè w sou, pa gen moun ki pale pi fò pase w lè w sou? Non men si m sou kounye a la, m pa konnen m sou. Mwen m ka fè sa m vle, m ka anraje jan m vle. Men avèk yon moun tèt ou klè, ou pa ka, se yon bagay moun pa dwe fè non. Bagay lakay ou, moun pa dwe konnen l. Manman w konprann? Manman w pa ka ap pale moun de jan m ye. Sa ka fè w mal, ou pa renmen m bwè kleren. M pa pral di w èske w pa konnen si l fè mal. Non. Ou pa bay sa vag. Apa m tande e tout rimè ap di w si ou kite bwè kleren. Bon, mwen, bagay sa, m kite li. Kite li nèt. Konbyen fwa? Epi, ou pa sonje konbyen fwa w di sa deja non? Ah non, fwa sa. Eh, pou tout bon. M pa nan kleren ankò. Alèz. Non, papa w pa nan kleren, cheri. Bonjou sis. Bonjou Lili, w ap travay? W ap etidye? Oh, enpòtan. Ou anfòm? Wi. Ok. M felisite w wi cheri. Ou sou egzamen, non? Wi. Bon, poukisa w move konsa? Lili? Poukisa w move konsa? Ou pa zanmi m, ou pa byen avè m? Sizli? Lili, ou anfòm? Ou pa zanmi m, ou pa alèz avè m, sa w genyen? Men mwen etidye m ap etidye. Wi, m wè m w ap etidye, men ou pa menm prete atansyon avè m k ap pale avè w, ou pa menm gade m. Ou salye m, mwen reponn ou. Poukisa ou pa ka kite m etidye? Men poukisa w di konsa? Kot manmi? Manmi pa la? Manmi pa anndan? Li la, li la. Lili. Ban m minit cheri pou w tande m non. Fò m pale avè w. M vle w zanmi m, m vle w zanmi m wi. Ou pa sou sa? Ou pa vle zanmi m? Ou pa byen avè m? Oh mon Dieu. Sa se tout kote manman w ap di m ke moun ap rele Nikola kaka kleren, Nikola kaka kleren. Anj la pa sou tou timoun yo pa vle jwe avè l nan lekòl li an poutèt sa. Anj la menm li pale sa avè m. Anj la pale l ap kriye. Ou pa wont? Non bon, se yon sikonstans. Èske w konprann? Lè m bwè kleren, dèfwa ou konn santi w pa byen, mizè nan kò w, plis bagay ou te pale tou dènyèman avè m nan. Bagay kalbo a, jiskaprezan mwen menm, bagay kalbo a m pa ka di sa l ye. An palan de bagay kalbo a, pa m tande Anj la di m konsa, e moun sa yo gen youn nan pitit fi l yo ki zanmi avè l anpil. Kòman l rele? Ti dènye a, wi. Stacy! Stacy. Li gon gran frè l tou wi. Ki ap ba l tout bagay. Kòman demwazèl la fè bay Anj la telefòn? Li bay Anj la telefòn? Sa son timoun li ye, nou pa ka Ah non, m wè telefòn sa nan men Anj la nan kay la wi. Non men se zanmi Anj la li ye epi tou. Sa vle di l gen dwa ba li l? Tande, m ap travay. E pa nan dosye moun sa yo non w site a? Wi men, pa gen moun ki konn ki jan. Ou menm jiskaprezan ou pa konn kòman bagay mwen menm ak Kalbo a te ye. Èske w konprann? Kalbo mouri. Ok mwen menm m panse on jou moun ap konprann kijan kalbo te fè mouri ok kalbo mouri se vre madan kalbo gen moun ki di li rayim bon malgre madan kalbo jis lòt bò e pa fasil li antre an ayiti se yon lè konsa li antre an ayiti se bagay sa kap trakase mwen m di w sa se bagay sa kap banm pwoblèm ki fè m bwè ti kleren men on jou map chita tande on jou map chita pou m pale avè w de bagay kalbo sa avèk madan kalbo sa. Mwen map tann jou sa e anplis nou pa dwe kite Ange la mwen m konnen si e mwen ki di l pa pran l li pral pran se pou move. Pou move bagay, nou pa dwe kite Ange la ap pran bagay nan men tifi a. Èske nou konn entansyon tifi a? Non, li pa gen okenn entansyon. Tande, tande, tande Laura. Li pa gen okenn entansyon. Mwen m ap travay depi m jèn ti gason avèk mesye Kalbo. Mesye Kalbo vin marye avèk madanm nan. Li fè 2 timoun, sa l fè Pablo, epi l fè ti Ceci a. Ti Ceci a se yon moun ki bon moun anpil wi. Se yon bon moun wi, yon bòn pèsòn wi. Paske m pral di w, ou wè, bon, m pa menm konnen. Ou wè Pablo a li menm? Bon son moun m pa janm te, kòman m ka di sa? M pa janm ka jere l, paske son timoun depi lontan, li dwòl. Èske w konprann? Son timoun soto. Men Sesi, an di Sesi leve nan menm mwen menm. Èske w konprann? Sesi leve nan menm, li di madan Kalbo, èske w konprann sa, Kalbo gen dwa mouri, gen dwa panse mwen touye l, gen dwa panse sa, mwen menm e pa mwen. M pa konnen. Kalbo mouri, kòm ta fè touye moun, m poko janm touye moun non, kòm ta fè touye moun nan. Gen moun ki di yo k touye l, gen lòt ki di konsa moun ki touye l la se moun sa k fè w kaka klere paske w konnen l pou l pa bay, pou l pa di moun yo sa. Moun toujou ap di tout bagay yo. Tout moun ap di pawòl pa yo. E pou menm moun kite ti pa w la pou l ap ranmase bagay lakay moun yo. L konn al lakay yo tou? Kay kiyès? Èske l konn al kay Kalbo a? Non depi Kalbo mouri, depi Kalbo mouri biznis la prèske kraze m pa nan lò. Èske Ange la konn rantre kay Ceci a e sa m mande w? Bon men li te konnen yo depi lontan. Èske w konprann sa m di w la? Se yon se depi lè lè M ap pale avè l pou m di l pa rantre anndan kay moun yo. Bon bon m di w, depi w piti ou menm, se moun sa yo m pa t janm gen machin. M pa t janm gen machin mwen menm. Se machin moun sa yo ki konn al depoze m. Se machin moun sa yo ki konn mennen w lekòl jiskaske w al nan inivèsite. Mèsi pou sa, paske ou te konn mennen m lekòl, men kounya bagay yo chanje. Moun ap lonje dwèt sou ou, ou pa ka kite pitit ou ap manje anndan kay moun yo. Bon, bon, enben, lè w di sa, sa l pral manje? Bon, kounya m pa nan travay, di m sa l pral manje. Hein? Sa l pral manje? Sa l pral manje? Èske se zèb li pral manje? Ti kochon li ye, ti kabrit li ye? Manman m p ap ba l manje, e pa manman m ki fè sa. Non, men e pa toutan m gen kòb mwen menm. E pa toutan m gen kòb. Depi kilè Emanèt te konn tann ou pou w ba l lajan? Enben si e te ou menm lè konsa n pa t ap mouri deja? Lè w gen kòb, lè w gen kòb e pa boutèy w achte avè l? Ah, engra, wi. Sa se engra paske m leve w, m fè w e mwen k papa w. E mwen k mete m pa gon vye jen, m ta di m te gon vye jen, m te mete w anndan vant manman w. E mwen k papa w e mwen k mete w anndan vant manman w. Pa vre? Ou pa ka konsa non. Mwen, m panse ou t ap di m, o papa, m konprann ou defwa ou pa gen kòb, èske w konprann? Bon, ou pa renmen lè l al manje kalòt la tou. E gen ou pa gen l, men lè w genyen l e kleyon w achte avè l. E gen ou pa genyen l? Men m konnen pwoblèm mwen gen avè w. Pa gon lè m vin la bò kote w la la pou w pa pale m de Paul Kleren. Ebyen paske se sa k pwoblèm mwen menm. E sa k pwoblèm mwen Nicolas. Ok, èske m di w konsa mwen menm, lè w al anba a, men a kiyès pou w pale, men a kiyès pou w pa pale, men sa pou w fè. Ou pa ta ka di m sa non. Ou sot pale de inivèsite m la, ou te konnen m te fini? Sa k fè w ka di m sa? Kòman w fè pa konnen w te fini an, Laura? M gen dwa pa gen kòb m voye nan inivèsite, men m konnen w te fini. Non, rès kòb ou rete a, rès kòb ou rete a, se pou, se pou di Rose li ye. Pou banbankou, pou bakara. Ban m di w bagay. Ban m yon minit pou w tande m. Fè yon ti fèmen liv la, w tande. 45 segonn sèlman. E si sa pran 2 minit? Ou gentan pale pou 20. M aprann ke apre papa w te fin mouri, alò sa gen lontan, ou pa gen lanmou patènèl. Mwen menm m chwazi pote pou ou. M vin jwenn ou. Men poukisa w pa vle alèz avè m? M pa bezwen. Li, ou pa vle zanmi m? Sizli, pale avè m non. Ou pa konn sa k rele etidye? Bon, wi, m te lekòl. M te lekòl. Ou te lekòl? Wi, m pase lekòl. Ou pa konn sa k rele liv ak kaye? Oh, men m tèmine etid mwen kòman sa kòman m pa konn sa k rele liv ak kaye? E pou wè m ap etidye, ou pa ka kite m etidye. Yon sèl jou lekòl ou te fè? Moun la gon bon ti frechè. Ou konprann? Jan m di w la, e di, mwen menm, moun kalbo yo, yo gon jan yo ye, moun pa konprann yo. Mwen menm m te viv avè yo, m leve avè yo, m ap travay tou piti. Ou pa t ko fèt non, m di w. Kèt, èske lè sa te gen pwoblèm? Lè sa pa t gen pwoblèm. Pwoblèm mwen la kounye a se paske yo site non nan lanmò mouche a, m pa vle Angela Men e pa mwen k touye l. M pa bezwen konnen. E pa mwen k touye l. E se mwen k touye moun. Èske w konn kisa y ap fè tifi a lè l antre anndan lakay ou ya? Non, y pa fè l anyen. Moun yo e bon moun yo ye. Ah, se fini menm ti sa. Ou tèlman pa bay moun regle anyen pou ou. Epi tou, ti telefòn nan yo ba li a, Angela pa rele w sou telefòn nan deja? Hein? Poutèt li rele m sou telefòn, m aksepte l nan men l. Non, èske w pa pran apèl la? Ou konprann? E wè timoun nan te bezwen telefòn. Ou konprann? Chèn sa bèl nan kou w. Chèn sa bèl nan kou m, li sanble aplann, menm jan w konn fè dabitid yo. Ah, Men m pa mande w li, Laura. M di w ti chèn nan bèl nan kou w, mwen pa mande m mande w li. Mèsi, mèsi Nicolas, mèsi. Hum? Li pa ti bèl non, ti kwa a tou. Oh, li sal, fò ta ban m al lave l pou ou. Non, gen bagay, ki bagay sa rele ankò, moun ki konn lave bagay, ki konn fè chèn yo. Pa oblije, li pa bezwen lave, ou mèt kite l. Li sal anpil wi. M konnen papa. Ah. Chak semèn ou chanje cheve ou menm. On lò on nwa, nwa nèt, on lò gen de ti koulè ladann. A ki koulè sa ye? A e woz? Wouj? Hum. Ou genlè menm lè w pa bo w toujou sou. Fò m di w yon pawòl. Lè w ap pale de pawòl sou a la, m grangou anpil wi. Ou grangou oubyen ou bezwen achte kleren Nicolas? Non ah. Mwen m gon pwoblèm. Tonnè. Pa gon lè m di w ankò m vin kote w ou pa kleren w ap pale avè m. Poukisa w pa pale yon bagay yon lòt bagay Laura? Anben men manje m nan sou tab la men Emma te kite manje m mwen m pap manje manje l pase m nan kont avè l ban m al pran l ba ou. Ah e Ann antre ann al manje. Ki bò mwen menm wi. Mwen menm Nicolas. Oh! M ta mouri. An di m ta vin manje ti manje kay Emma a. Non, Sa w bezwen la menm? Hein? Sa w bezwen? Si w ap ban m yon ti kòb, w ap ban m yon ti kòb. E kòb m bezwen nan men w, w ap ban m kòb la. Kòman w fè eklere pou m t al bwè avè l la? E si tout kòb ou ban m eklere m bwè avè yo? Ou konn fè lòt bagay? Ou konn lòt metye? M pa renmen sa non, Laura. M pa renmen sa non. Depi kèlke tan, Kòm e pitit mwen w ye, defwa lè m pa genyen m pase kote w m pran yon bagay nan men w. Men fò w pa derespekte m tou non, Laura. Pitit pa dwe derespekte papa l non. Mwen pa genyen. Si e grangou grangou vre, ok, menm si w pa konte anndan, m pral pran yon konsèv m mete manje a m ba w al avè l. Men sinon m pa gen lajan. E genyen m di w m pa genyen, w ap tchipe. Non men ou pa genyen. Di m ou pa genyen men afè tankou m mete al pran manje nan konsèv moun epi w pote ban mwen an. Men si m grangou, e di, pase m grangou sa pou m ap trennen djòl mwen tout kote m jwenn. M pa ka trennen bouch mwen tout kote m jwenn, m gen dwa grangou. M gen dwa grangou. Men pa vle di m visye pou sa. Pa vle di m mal pou sa. Antouka m pa renmen sa. Kilè w ap pase anba a? M pa konnen non, m ap touche semèn k ap antre. Fò m pase bay Manèt kòb pou l fè pwovizyon aprè sa. Ebyen, jou kòb la e lè sa m ap regle. Ebyen bon m tou pase pran l pou li, pou li. Non mèsi, m konn wout la. Wi, m ap ba w yon ti bagay paske w vin mande m la jodi a m pa genyen. Yon sèl kòb m gen la e mezi pou m peye moto pou m al travay. Mwen p ap ka ba ou l. Lè m vin ak kòb la, m a ba w pa w la pou w fè sa w konnen w konn abitye fè avè yo a epi m a bay Manèt. Ou konnen Manèt la, li toujou al fè lesiv pou moun, li pa gen tan. M ka annik pase pran ti kòb la, epi m pote l bay Manèt pou ou. Mèsi. M ap pote l ale. Dayè m bezwen Angela, fò m pale avèk Angela. Ou granmoun ou fè sa w vle. Wi. Ebyen, ban m di w, konbyen kòb ou pral peye moto a, kòb ou gen nan men w la? M gen 60 dola tou won. Dayè, li p ap ka mennen m tounen, fòk mwen jwenn. Fòk yo ta ban m tep pou m ka retounen. Kounye a la, pandan w nan restoran an, e nan restoran an ye w ap travay, w ap jwenn tep. Èske w konprann? Kounye a la, w ap ban m, w mèt ban m 30 dola ladan l. Papa, e 60 dola moto a pral mennen m Petyonvil wi. Lè w di m ba w 30 dola ladan l lan, m ka bay mesye a 30 dola? 60 dola e mezi ale ale wi. Èske w pa ka ban m 30 dola ladan l? M pa kapab. Si m ba w 30 dola, m p ap ka al travay non. Ret la. Enben oke, ou mèt ban m 20 dola ladan l. Kèt. E 60 dola kous moto a ye? Enben, men sa w ap fè, w ap ban m 20 dola, èske w konprann sa m di w la? Epi lè w rive lòt bò a, epi moun ap met 20 dola pou ou. W ap jwenn yon moun mete l pou ou. Ki moun pral jwenn yon moun mete l pou mwen? Bon, men ban m 10 dola. 10 dola, m achte yon bagay, m achte yon bonbon. M achte de bonbon, twa dlo. M pa genyen. Si m te ka ba ou l, ou konnen m t ap ba ou l. Depi m di w m pa kapab, m pa kapab. Ah, nèvan. Men, e pase m te pase wè w, gen lontan m pa wè w. M ap tann ou, w a pase wè m lakay la. Wi, m ap monte. Sèlman pa mache ta. Se restoran sa dlo sòti ladan. Li twò ta pou w ap di m pa mache ta. Ou pa remake sa? Ah. E lè kabrit fin pase, w ap fèmen baryè. Ou konnen. Erè se li ou menm non, Laura. Wi, ou mèt ale, pa retounen sou sijè sa avè m non, non. M deja pase yon move jounen deja, pa retounen sou sijè sa avè m. Enben ok. Pa vin sou sijè sa menm, pa vin sou, wè dayè m prèske lè l pou m al travay rive. Ann ale. Men menm 10 dola ou pa ka ban mwen Laura? Bon m di w m pa ka ba ou l, m p ap ka peye moto an. Enben ban m yon ti lè. Rete. Fò w pran bagay nan men m kanmenm, enben ok, 4 è 53. Babay. Ou frekan anpil Laura. Ti lè a mwen la pou m konn kote m prale a si m ap gentan rive alè wi. Kote w prale? Kote w prale? M ap sòti. Kote w prale? Ou pral nan baz ou al bwè kleren blan? Mwen prale. Pa di Emma si w te wè m la non. Pa di yo si w te wè m la. Ale deplase la non. Ebyen ale! Bon, e ou te mennen m vini. Bon, pa veye Emma wè w pou retire pete w. Laura, m dwa pa veye Emma wè m, ou pa ka pouse m konsa. E chen m ye? M son tou ale depoze, e pa nan menm ou ta pale pa kote m te vini bon m pral prepare m epi ale. Enben pou sa w pa di m, pati, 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 pati. Ou pa di m voye m ale. M pa chen mwen, m chen pou m chita. Kite m chita la m fini. Èske m te di w m pral kounye a, e pa pye m ki te mennen m la? Ou konn ap drive atè ansanm a chen ou pa chen. Non, kòmanse ap derespekte m. Gade, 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 gade sal, sal mazak pou mwen mesye. Pou la timoun pa respekte granmoun menm non. Li di dat map okipe Laura, pou Laura pa ka respekte m konsa. Lè m mande Laura 50 goud li pa ka ban mwen. Menm yon ti lè m mande l, li pa vle ban mwen. Kèt mesye. Dat map okipe pitit, dat map redi. 50 goud li. Kèt mesye. Al nan baz mwen anba a la. Ok m wè nèg yo ap vale gwòg la mwen menm m ret chita la. Ou te lekòl? Wi, bon m tèmine etid mwen, epi. Yon sèl jou lekòl ou te pase? Oubyen yo t annik voye w nan filo ou fini? Men sa vle di kisa? M vle w alèz avè m, m vle byen avè w. M vle w zanmi m, ok cheri? M vle w zanmi m. Kote manmi? Manmi pa la? Cheri, pa bezwen fache, Suze. Pa bezwen fache. Alèz avè m pito. Wi. M vle w alèz avè m, ok? M vle w zanmi m. Ok? Ou vin la wap pede pale anpil nan tèt moun, wap fè moun pa konn leson yo. Yo diw lage ofelina? Men poukisa tout sa? Ou pap rate yon jou pou pa vin la. Yo diw yap bay sinistre? Manman! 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 Hein? Suzy? Men mesye la Sa gen? Ki mesye sa a? Mesye m konn tande wap rele Bobo a. Oh Suzly, se jan de edikasyon sa m ba ou, vin vin kanpe la pale avè mwen. Kisa w fè la a? M ap fè yon bagay anndan w rele m byen fò. M panse se yon bagay ou genyen wi. Ey, kanpe pale avè mwen, m pa konprann ou. Èske e konsa m ba ou? Èske e konsa? M pa konprann, ale. Men, ban mwen, e sa sèlman m ap fè. Wi cheri, m ap vini.